Yo, what's up guys? It's your boy Samuel. It's your boy James. It's your boy Kelly. So today we back for another video, guys. Jodi a nou pral prezante w 5 fason ke ou kapab atire yon fi sou ou. Men avan nou kòmanse, pa neglije abòne avèk channel an and al follow nou sou Instagram. Instagram nou l ap down below nan deskripsyon videyo a. Ok guys, nou pral kòmanse avèk videyo an, men anvan nou kòmanse n ap fè w konnen ke 5 fason sa yo ke nou pral pale w nan se sa ke nou panse, so se opinyon pa nou ke yo ye, nou mete tèt nou ansanm nou vini avèk 5 bagay ke nou konn fè epi tou ke nou abitye ansanm avè yo ki kapab fè yon fi li atire w. Ok, nou pral kòmanse avèk nimewo 1. Ok, premye fason an se fason ke ou abiye w. Yeah, kisa ke ou vle di pa fason ke ou abiye w? Sa vle di se jan ke ou konpòte w, jan ke stil ke ou genyen, sa vle di jan de rad w ap mete. Yeah. Tout sa yo Yo fè pati de fason ke ou konpòte w. Yeah, jan w konpòte w, ann pran pa egzanp ke se yon nèg ou pral, ou vle fè yon fi, ou vle atire yon fi sou ou, so ou toujou kòmsi, ou tankou yon nèg ki thug, kòmsi ou toujou ap mete, move zanmi, bagay sa yo. So, fason ke w abiye kapab pèmèt ke yon moun nan, li ka pèmèt moun nan vin sou ou epi tou ka pèmèt moun nan pa vin sou ou. Gen fi ki Gen fi ki renmen thug and gen fi ki renmen moun fèmen. Wè sa m ap di w lan? Fason w abiye se yon fason, li p ap atire tout fi. Yeah, so. Gen de fi k ap pran feeling nan ou e gen de fi ki p ap pran feeling nan ou. So, sa vle di ke jan, si w toujou chache konnen moun nan anvan, kòmsi chache konnen ki jan de moun ke li ye, so. Si w panse se yon, ann pran pa egzanp si se yon fi lari, kòmsi yon fi ki renmen pwogram bagay sa yo, gen yon fason ke ou kapab abiye. Epi tou si se yon fi kòmsi ki yon ti jan fèmen, ki yon ti jan kòmsi ki pa nan mond lan, ki pa nan bay anpil bagay pwogram, tout bagay sa yo. So, toujou chache konnen ki jan ke moun nan ye, epi tou ou kapab toujou mete bon rad sou ou, toujou fè cheve w, toujou mete w santi bon. Tout sa yo pral pèmèt ke yon fi li atire sou ou. So kounya la nou prale pou nimewo 2. Tout grenn vigil konte. Ok, nimewo 2 se kòman ou konpòte w. Ok guys, kisa ke nou vle di pa kòman ke ou konpòte w? Jan nou t ap pale talè a ke jan de zanmi ke ou t ap fè, kòmsi jan ou ye bò lakay ou, tout fason sa yo, kòmsi toujou chache konnen ki jan de moun moun nan ye. Si se yon moun ki renmen pwogram, si se yon moun ki kòmsi ki renmen sòti, fè kòmsi pou l al fè bagay ansanm avèk zanmi, so toujou mete w nan menm espas ansanm avèk moun nan. Ok. Gen de moun ki renmen baz e gen de moun ki pa renmen baz. Fason w konpòte w la, gen de moun ki ka renmen lè w avèk zanmi e gen de moun ki ka pa renmen lè w pa a zanmi. Yeah, lè w pou kont ou. Yeah, gen de moun ki gen dwa renmen kòmsi, ann pran pa egzanp, ou si w yon fi la, li gen dwa chak jou ke moun nan ou nan baz, ou kòmsi ou toujou avèk lòt moun, ou pa janm ap regle yon bagay serye. So moun nan gen dwa pa antre sou ou poutèt sa. E konsa Men sa pa vle di, eskize mwen baz, but sa pa vle di pou pa gen zanmi non, e sa m ap di w lan, but se fason w pral konpòte w. Yeah, toujou konpòte w byen men, ann pran pa egzanp si w bò lakay ou men, toujou mete w kòmsi yon jan pou w panse ke sa w fè a moun nan ap renmen l nan ou kanmenm. Yeah tou, e konsa tou gen fi tou ki renmen lè yon gason like li pa bwè, ni l pa fimen. Gen fi ki renmen lè w senp lan. Yeah, se, so, toujou chache ki, toujou chache konnen sa moun nan renmen epi sa moun nan pa renmen. Ok guys, nou prale nan nimewo 3. Ok guys, nimewo 3 se chache konnen ki jan de moun nan ye. Kòm nou t ap pale w talè an, nou te toujou di w, tout sa ke w ap fè, chache konnen ki jan de moun moun nan ye. Jan nou t ap pale w la, nou repete l nan yon sèl pawòl, chache konn ki jan de moun nan ye. E, pa egzanp, si moun nan chache konn kisa l renmen, ki koulè l renmen e ki manje prefere l, wè sa m ap di w lan. Toujou chache konnen fanmi moun nan, chache, kòmsi toujou montre w ke ou enterese ansanm avèk fi a. Toujou montre moun nan ou aktiv avè l e pou moun nan ka toujou panse ou enterese avè l. Yeah, se vre ke menm jan ke n ap di w nou guys, se pa, nou pa vle di w kòmsi pou montre moun nan ke w toujou sou li. Gen fi ki pa renmen kòmsi chak jou ke ou parèt, chak jou ou al lakay li, chak jou pou ap ekri l, chak jou pou bay bay. Pa janm fè sa. So, si w renmen yon fi, toujou, ou ka toujou montre moun nan ke w sou li vre wi, men fè l avèk yon distans. Yeah, fè l a yon limit. W ap ekri moun nan toutan, bagay sa pa bon. Yeah, si w wè, ann pran pa egzanp, ou gen dwa ekri moun nan nan yon maten la epi tou, ou annik di moun nan bonjou, apre sa, ou wè moun nan pa reponn. Ou pa bezwen al ekri l di, poukisa w pa ekri m nan, poukisa w pa bagay. Moun nan se fi l ye, moun nan ap toujou okipe. So, toujou chache konnen ki jan de moun moun nan ye, chache konn sa l ap fè, chache konn tout enfòmasyon sou li, sa ki pral pèmèt ou ke fi an, l ap wè ke w enterese ansanm avè l epi tou w ap renmen l plis. Yes sir, let's go. Nou prale pou nimewo 4 lan kounye a. Ok, nimewo 4 lan se galantri. Kisa ke nou vle di pa galantri? So, si ou menm ou se yon gason, ou oblije galan. Yeah. Sa nou vle di pa galan mesye? Kisa ke nou panse galan, kòmsi yon gason galan sipoze? Sa w panse James? Tankou la. Mwen nan opinyon pa m, ou wè sa m ap di w lan, si m ap pale avèk yon fi selon jan m ap abòde l lan e selon jan l ban m bo an tou pou m abòde l, ou wè sa m ap di w lan. So, si m prale wè l, tankou la m gen dwa achte ti flè pou li. Yeah, ou gen dwa achte. Achte sirèt, oubyen whatever sa moun nan renmen an, achte nounous. Toujou, yeah, toujou pale ansanm avèk moun nan, fè moun nan kontan, epi tou fè moun nan, ann pran pa egzanp ke si w pran fi la, toujou montre l ke w se yon gason, w se yon gentleman tankou lòt gason yo ye. Se pa mache achte bagay tout, lè m ap di w achte a, se pa al achte yon pakèt bagay pou moun nan. Yeah, just pran yon ti bagay flè, bagay pote ba moun nan, ou pa bezwen ap kraze kò w pran bann gwo bout bagay, ou wè sa m vle di w la. Se vre, galantri an tou e pa kòmsi achte sèlman non. Ann pran pa egzanp ou toujou ou vle, ou montre moun nan ke ou enterese avè l, ou soti ansanm avè l, ou gen dwa al nan sinema ansanm avè l, ou al nan lanmè, tout ti bagay sa yo men. Tout konte. Yeah, tout bagay sa yo konte. So, tout sa yo pral pèmèt ke moun nan wè ke moun nan wè ke ou se yon gason ki galan. Men ann pran pa egzanp, w ap soti ak moun nan, toujou kenbe pòt pou moun nan, ouvè pòt pou li, tout bagay sa yo men. So, mete galantri sou nou pou sila m gade videyo sa, pou nou kapab montre medam yo jan nou galan deyò, mesye. Tout vigil konte zanmi m. So, nou prale pou dènye an ki se 5 lan. Ok, nimewo 5 lan se rete jan ke ou ye an. Sa nou vle di pa rete jan ou ye an, pa janm chanje yon fason pa w pou w kapab montre moun nan ke se w pa ye. Ya, ann pran pa egzanp, ann pran pa egzanp ke ou renmen yon moun epi tou ou montre moun nan ke ou se yon blagè, ou montre moun nan ke ou se yon blagè epi tou chak jou w ap ba l blag, w ap fè kè l kontan, epi tou kou moun nan vin renmen ansanm avè w, sa pa janm fèt ankò. Ann pran, sa yon premye egzanp. Ban m ba w yon dezyèm egzanp. Si moun nan legliz or whatever, si moun nan. Sa bon. Wè sa m ap di w la, se mache al legliz pou moun nan, sa pa kout. Ou pa sipoze ap fè bagay sa yo pou moun nan. Wi, pa janm fè yo pou moun nan. Pa janm fè kòmsi bagay ki pral kòmsi fè moun nan plezi an. So lè l avè w, so pa fè l ankò. Aprè sa, lè moun nan vin renmen ansanm avè w. Rete jan w ye, rete senp, jan w te ye, rete konsa. Si w se yon nèg, se kòmsi se yon nèg lari ou ye, ou se yon tòg, tout bagay sa yo. Si w wè w pèsiste moun nan, si w wè w pèsiste moun nan pa janm renmen w jan w ye an, so. Li gen dwa pa moun nan gen dwa pa fèt pou moun nan pou ou, yeah. Yeah, so toujou rete jan w ye an, pa janm kòmsi, ann pran pa egzanp ankò tou gen de fanm ki gen dwa renmen nèg ki gen lajan, nèg ki gen bagay sa yo. Pa janm al fè djòlè montre moun nan jan, men ki jan de nèg ou ye. Alright, so. Yeah, e la n ap met fen nan videyo sa. Sa se te 5 fason ke ou te ka fè, ou te ka atire yon fi. Yo, tout bagay sa yo nou di w lan guys, se bagay ke nou panse. Si ou menm ou panse yon lòt bagay, n ap di w kòmante, kòmante nan videyo an, fè nou konnen. Yeah, n ap tann nou tout lan guys, so pa neglije kòmante nou nan videyo an. Kòmante avèk fason pa w. Yeah, fè nou konnen fason pa w yo. Ou mèt eseye 5 bagay sa n sot di w la, e si youn pa mache wa fè n konnen. Yeah, ou kapab ekri nou sou Instagram, lè w ap, anvan nou ekri nou sou Instagram nou la nan deskripsyon an, just tape l epi boum boum boum. Yeah, pa neglije abòne ansanm avèk channel an guys, epi tou follow nou sou Instagram. Non pa m se Samuel Dave. Non pa m se James. Non pa m se Kelly. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out. Peace out.